Nan lè sa, nou di Bondye ki bay lavi a mèsi pou gras, amou, fidelite li gen avè nou, li pwoteje mwen, li pwoteje tou ou menm tou ki pral tande videyo sa. Donk, e nou kontan ankò, kote ke nou gen chans n ap pwofite salye chak grenn Ayisyen, Ayisyèn alawonnbadè. Ayisyen ki Ayiti e ki aletranje. Lajenès la an swa. Jodi a nou gen yon ti pale nou pral fè ki vrèman enpòtan. Èske ou te konnen sa fè lontan w ap travay kòm yon ajan maketing, maketing k ap travay pou sektè prive a, pou fo politisyen yo, san w pa teni kont? A, ou pral konnen. Ni mwen menm, ni ou menm, sa fè lontan, nou konn ap travay pou yo san teni kont. Jodi a, m ap di w sa, fè efò pou sispann. Paske tout tan w ap travay pou yo san ke w pa konnen, epi w ap ogmante lapovrete. Epi ni mwen, ni ou menm, tout tan n ap kontinye kritike peyi a, twòp povrete. Poutan mwen menm, ou menm, nou kontribye d'une manière indirecte nan povrete ke pèp ayisyen ap viv la. Epi pa bliye, pandansetan w pral tande verite sa a, li enpòtan. Wi, li enpòtan. Gen yon grenn bagay m ap mande w fè. Mwen konnen w ap fè l, paske m konnen w renmen sa anpil, ou renmen sipòte. Abone avèk chèn nan. Ebyen lè w abone, chak videyo mwen depoze w ap jwenn li. Epi, lè w fè sa tou, ou sipòte m. Ebyen, sektè prive an, oubyen fo politisyen yo, mwen menm ou menm nou kontribye nan sa Ayiti ye la a, paske nou fè maketin pou yo. Èske ou te konnen lè yon jenn gason oubyen yon jenn fi yo peye w kòb pou w brile yon mache, oubyen yon antrepriz yon nèg nan klas mwayèn? Non sèlman ou se yon ajan k ap travay pou sektè sa yo ki pa vle Ayiti avanse, men ou se yon destriktè tou, paske ou se yon kansè pou le peyi. Ti machann sa a ki te gen ti biznis li te lwe ti kòb li, li t ap fonksyone a, e yon ponyay l pran, li pral oblije mawon e fò l peye. Dèfwa gen ki vann ti kay yo, yo bay kenbe kay yo pou yo peye kòb sa. Di w kilès ki fè sa? Mwen menm. Gen timoun yo ki pèdi yon ane lekòl paske yo pa kapab peye kòb pou yo ane a. Di w kilès ki fè sa? Mwen menm. Epi, lè mwen wè menm moun sa yo, timoun sa yo, oubyen moun sa yo antre nan zak malonèt, n ap rele anmwe. Poutan mwen menm, ou menm, nou kontribye pou nan sa yo ye. Lè yon nèg peye w lajan pou al brile yon biznis, ou konn sa w fè? A, ou sezi, ou nan de travay alafwa. Non sèlman w ap ogmante lamizè pou fanmi sa w brile biznis li an, ebyen tou w ap fè maketin. Kisa w fè? Ou di lòt moun ki te gen entansyon vin envesti Ayiti, pa vini. Kite sèl nèg sa yo sou mache a. Paske lè ou brile antrepriz la, te gen yon sanm de fanmi ki t ap travay ladan l. Yo fè ti kòb, yo mete timoun yo lekòl. Ou brile l, yo pèdi djòb yo. Fanmi sa ki te gen antrepriz lan, li fè bak ekonomikman. Tout lòt Ayisyen ki te gen entansyon pou vini tou, yo p ap vin envesti ankò. Paske y ap pè ensekirite. Mwen menm ki vini ki filme aksyon sa moun sa w fizye a dèfwa lè ou fizye yon moun ou fizye yon antreprenè mwen menm ki vini ki filme l avèk telefòn mwen m se yon ajan maketin kisa m fè mwen tou lage l sou Facebook sou YouTube kòmsi rezo sosyo a Olye mwen itilize l pou fè de bagay pozitif, mwen itilize l pou kraze peyi m. Lè etranje a wè l, menm si l pa konprann lang lan, li wè moun sa k ap penn ansanm nan, l ap mande yon zanmi ki avè l, ki kote sa ye? Y ap di l se Ayiti. Imajine w nèg sa te gen entansyon pou l te vin Ayiti, l te vin enplante yon biznis, kote ke l t ap bay dè milye moun djòb. Defwa se yon Ayisyen. Gen Ayisyen ki gen kòb ki anvi al envesti Ayiti wi. Yo pa kapab. Sektè prive a bloke yo tout kote.